Jodi a ankò nou gen avè nou nan kay lan Daniel Joseph. Depi Daniel pale se tèt chaje, donk m pa konnen Daniel, kòman nou ye la jodi a, anfòm? Bon, divinman byen, divinman byen, nou salye w Sexton, nou salye tout moun sou chanèl la, nou di namaste a tout inisye k ap swiv nou aktyèlman la, e shalom a tout kretyen yo, nou salvaloure tout vodouyizan yo, nou di yo awochenago jodi a, paske se jou ogou. E nou salye nou tout, nou di nou bonjou, bonswa. Nou trè kontan pou n kapab retwouve n sou chanèl la, pou n kapab kontinye ak diskisyon e wè lòt bagay ankò ki enpòtan pou nou, pou konesans inivèsèl jounen jodi a nan lè di Vèso k ap difize ke anpil moun dwe konnen. Ok, ok. Donk lè w di gen de mo m vle w esplike pou nou. Wi. Salvaloure se kisa? Lè w salvaloure, salvaloure se langaj Darati yo ki se, ki sinifye ke w sale tout moun. Ok. Ok? Se langaj Darati, langaj ansyen zansèt nou yo. E lè nou di Awochenago, sa se langaj e salitasyon ayisyen natif natal ki konn vodou. Sa vle di jodi a e jou ogou. Depi w ap salye mèt ogou feray, ou di Awochenago. Menm jan jou samdi, ou di Bilolo. Menm jan ou kapab di alaso pou vandredi pou mèt kouzen an Zakamede. Ok? Donk, yo konn di osi ayibobo, sitou lè n nan rit rada. Ok? Lè n nan rit petwa, nou di bilolo. Ebyen, jodi a, se nan nago ke nou ye, nou di awochenago. Anfèt, kòm ou kòmanse, ban nou l pou tout jou yo nèt. Donk, pou lendi. Lendi, lendi se jou mò yo. Se jou mò yo, se kwasenbo. Kwa dèyè kwa, kwa lakwa. Donk ou di kwasenbo? Wi, kwasenbo, kwa dèyè kwa, kwa lakwa. Se jou tout moun ki mouri yo, se jou vodouyizan konsekan an konnen, antanke Ayisyen, kapab fè kafe anmè, kafe dous, jete kleren, epi tou limen balèn, priye pou moun sa yo ki travèse. Paske nan vodou a, se travèse ke yo di. Ok. Sa vle di yo ale alada, donk y ale nan dlo, yo pa ale nan pousyè menm jan nou kwè l la. Paske nan mit vodou a, nan mitoloji vodou a, se Ayida, Danmbala Wèdo ak Ayida Wèdo ki nan koulèv la ke nou wè ki nan kadise dèmès medsen yo, se ki bay lavi a, ki ponn yon ze ki tonbe nan dlo ki bay nesans a lòm. Donk lè lòm fin mouri, ou pa rete nan pousyè, nanm nan se anba dlo l ale. Anba dlo. Anba dlo l ale, se sa k fè yo di moun nan travèse. Aprè 1 an 1 jou, sa vle di ou ka rele moun sa a, ou ka rejwenn li, pa egzanp, nan gwovi, nan yon kouch, yon kouch ou koupe tèt li, rele l gwovi, ou ka rele moun sa ou pale ansanm avè l. Se travèse l ye. E lè timoun nan fèt, medsen yo konn sa n ap di la trè byen. Pa egzanp, nan dlo, sa vle di nan dezyèm chakra, kote anba ti vant lan, kote yo pote moun nan, dlo sa se yon dlo lanmè li ye, kote timoun nan ye a, l ap naje nan dlo. Sa vle di, lè timoun nan fèt la, yo di, gon dlo ki pete, epi timoun nan soti. Sa yo di kase lwezo a. E lè medsen yo analize dlo sa, yo wè l menm jan ak dlo lanmè. Sa vle di menm esans, esans dlo lanmè a, se kòm se dlo lanmè yo te pran, yo te mete nan sen matènèl la. San manman, nan san manman. Sa vle di, pa gen diferans. Se sa k fè ke, e medsen, e sa k fè vodouyizan an li menm li di li travèse alada, sa vle di li travèse, l ale anba dlo, ki diferan pou Bib la ki di ke nou se pousyè, n ap retounen nan pousyè. Wi, se sa m te vle ajoute. Donk nan ka sa, se ou se dlo, ou tounen nan dlo. Wi, sètènman. Ou se dlo sale, ou tounen nan dlo sale. Wi, ou nan dlo sale. Ok, paske lè w t ap naje depi nesans ou. E nou wè lòm, li genyen prè de 80 pousan dlo lakay li. Yeah. Ok? Men, yon lòt kote, tè a gon gwo wòl, paske tè a se manman nou, se yon antite vivant ke l ye. Yon antite vivant. Sa vle di a tou moman, e sa k fè w wè kou yon moman rive, tè a li menm, li chanje. Sa vle di, li sekwe pou yon evènman k pase, pou l renouvle tèt li. Ok. E sa k fè, pa egzanp, nou di Ayiti se kapital espirityèl mond ak linivè a, li te fè pati de Atlantid, e Atlantid la li menm, sa k te pase? Atlantid te tonbe. Li te elimine epi li te plonje nan lanmè. Pandan l plonje, e sitou l ale nan Triang dè Bèmid, e sa k fè nou menm nou gen dè Atlant ki se frè nou, fanmi nou, k ale nan Triang dè Bèmid. Men sèl ti kal tè k te rete, ki pa t plonje, se te Ayiti. Se pa Ayiti sa, e pa H A I trema T I A, paske Ayiti sa m pa konnen l mwen menm. M pa konn H A, ki se Ayi lèsyen an, m pa konnen l. Se Ayiti avèk A Y I T I ki se amou. Ok? Se li n konnen nou menm. E se Ayiti sa ki siyifi tè ot, tè montanyez, pou nou menm, lè yo te aprann nou lekòl, men ki siyifi nan lang makoris yo, se tè asansyone. Capitale spirituelle du monde et de l'univers, paske se sèl ti bout tè sa ki te rete lòske Atlant te plonje. Atlant te plonje, Atlantid te plonje, sèl bout tè sa ki rete. Sa k fè yo di se la terre la plus ancienne. Donk, nòmalman, Atlanti an, se Atlanti oubyen Atlantik? Atlantid. Atlantid. Wi. Anfèt, se lemonn antye li ye oubyen se ann Amerik lan? La terre des Atlantes, donk se yon tè, yon bout tè ke l te ye, ansyèn, ok? Donk, kote nou ye la, ki te vin plonje. Ok, ki vin plonje, epi pandan l plonje a, pa egzanp, nan Triangle des Bermudes lan, nou wè pa gen ankenn avyon k ka pase la, paske la gen yon fòs ezoterik. Tout moun sa yo k plonje a, yo pa mouri vre. Yo rete kòm des antite, sa fè nou gen des zanmi nou, nou gen des fanmi nou la. E ki andwa nan peyi a ki reponn a Triangle des Bermudes lan avèk Atlant yo, se lavil Okay. Lavil Okay se yon pòt ki ouvè. Paske Ayiti gen anviwon 13 pòt mistik ki ouvè, ke n te ouvri pou n te pran endepandans nou. Ou di lavil Okay? Wi, lavil Okay, nan nòdès peyi a. Ok. Donk se la, lavil Okay, se gwo pòt prensipal kote anpil moun antre nan peyi sa a pou yo vin fè sa yo vle. Sitou lè yo fè vwayaj astral pou yo vin ann Ayiti, paske yo konnen se latè la pli ansyèn. Sa fè gen anpil nèg la ki bay tè pou y achte. Se yon zòn touristik li ye? Lavil Okay? Wi, wi. Se yon zòn kote anpil moun leve pou y al gade. Men se pa yon kote ou ka ale nenpòt konsa, paske ou pa ka antre anndan sanktyè vil Okay an konsa. Sa vle di se yon lakou vodou ke l ye. Men lakou Legba, Legba. Depi w tande ba, se pè. Menm jan Jezi lè l te di, pè, ba, aba. Ok, se ba. Leg se fils, fils du père. Sa vle di nan vodou a, Legba, se li menm ki mete w an kominikasyon avèk le monde des esprits. Sa vle di, nou menm ki vivan avèk antite yo. Sa vle di, si w ap fè yon seremoni vodou, fotil byen premye antite pou rele a, se Atibon Legba pou mande pou ouvri chimen, ouvri baryè. Paske se pitit Danmbala, e Danmbala se papa a, se menm jan avèk Yod He Vo He, ki se Dieu le Père, ki bay Yeshua, ki se Jezi, ok, pitit li vin mouri pou nou, e pitit sa a, se li menm ki medyatè ant nou menm ansanm Papa. Lè nou peche, se kot Jezi pou nou ale pou nou mande l padon, pou nou jwenn padon pou peche nou. E menm jan an tou, si nou vle jwenn lòt antite tout twa, si nou vle jwenn e Danmbala, fò n pase pa Legba. Pa gen ankenn moun k ap fè pa Legba. Donk, si lajounen nou rele l Atibon Legba, si lannuit yo rele l Mèt Kafou. Donk, se sa ki genyen nan vodou a. Ok? Atimo Legba. Atibon Legba. Sa vle di chèf Legba. Yo gen plizyè Legba. Gen Legba Katawoulo, Legba Zankliyen, Legba Fèy. Ok, gen plizyè Legba, Legba Lento, sa vle di devan pòt ou se yon Legba Lento kote w ap pase a, gon Legba la, tout pòt dantre, tout baryè gon Legba. Men Legba ki pi gwo a yo rele l Atibon, e sa k fè premye chèf ki rele peyi Dayiti a, premye chèf vodou a, yo rele l se Kalanri Demòn, ki se li gen planèt kreyòl, li te la sou plas piblik Fondènèg la, la fwa dènyè, m te wè li, an chè an òs, ke m rekonèt, Kalanri Demòn, misye yon Kaprikòn menm jan avè m, misye se dirije planèt kreyòl, se li ki Ati nasyonal la. Aktyèlman? Wi, aktyèlman, Ati. Se premye Ati ki te genyen an, se te yon gran òm ke m salye. Li la toujou? Li la toujou? Men misye mouri, li desede. E se te Max Beauvoir. Ok. Misye se te fè etid li aletranje, li te fè byoloji, ok, li te fè chimi, epi li te vini. Lè Max Beauvoir pale, se yon bagay ekstraòdinè. Ou wè se yon òm vrèman ki espirityèl. Donk li travèse, Max Beauvoir travèse, donk konnen la nature a horreur du vide, mentnan se Carl Henry Demande ki se Ati nasyonal la, Ati a, sa vle di premye chèf la. Lè w di Atibon Legba, sa vle di premye Legba, premye pi gwo chèf la. Paske gen yerachi nan tout bagay. Ok, ok. Gen yerachi. Menm si se lèzanj, gen dè yerachi, gen akanj, gen zanj, ok, gen yerachi ladan yo. Nan antite, nan lwa yo tou, gen yerachi ladan yo. Tout sa gen, gen yerachi. Menm jan nou menm nan peyi a la gen yerachi. Paske premye moun nou gen la kòm premye sitwayen peyi a, se prezidan, se son ekselans Jovenel Moïse. Kèlkeswa sa yon moun ka konn, ka gen ansanm avèk li, se li menm ki gen posiblite lè l gen yon pawòl pou l travèse tout moun, e l ka pale tou ak tout espri, tout antite ki genyen, yo dwe tande l nan peyi a la. Ok, paske se yon chèf. Se yon chèf li ye. E lè chèf la, donk, e sa k fè w wè, lè prezidan Martelly li menm, li te vin franmason, aprè li te fin pran yon baf, li te vin pran 33 grad, yo te òdone l franmason, li te protecteur de l'ordre de la franc-maçonnerie. Donk, ou vin kategorikman yon protecteur de l'ordre, de toute chose. Sa vle di, sa fè yon prezidan pa nenpòt ki moun. Sa vle di, Jovenel Moïse la, prezidan Jovenel Moïse, si l vle la, l ka fè nenpòt kasis, rele nenpòt ki antite nan peyi a, si gen de pwoblèm pou rezoud pwoblèm peyi yo. Anpil bagay k ap pase nan peyi a la a, anpil san k ap vèse, espri yo, pòt yo rete ouvè, nèg yo pa janm fèmen yo, e nèg yo konn sa pou yo ta fè, men yo pwofite de espri sa yo, ki te yon konpak ke nou te fè ak espri Pliton yo, des esprits du Shéol, de l'enfer. Espri sa yo pa t nan rans ak moun. Lè yo te fin ban nou batay de Vètyè a, pòt sa ke n te ouvè sou rit Petwa, n te dwe fèmen l. E fèmen n pa fèmen l lan ki fè ou wè jodi a nou anraje. Nou pa vle wè parèy nou. N ap tire yo, san ap vèse, kout poud ap fèt. Si w fè yon bagay ki byen la, m vle wè pou m touye w. Sa vle di, nou genyen yon ansanm de bagay ki antre nan nou menm, ki vini anvoute nou, ki vin fè ke nou vin, nou pa byen. Sa vle di, rit Petwo a fò n fèmen l. Men kiyès ki ka fèmen rit sa a? Kiyès k ap fè sa? Pou nou fèmen rit la, li trè, li pa gen pwoblèm. N ap chita pou nou fè yon dezyèm seremoni Bwa Kayiman. Nan dezyèm seremoni Bwa Kayiman sa a, nou pral remèsye tout antite. Nan remèsiman nou pral fè ak tout antite yo, n ap di yo, sitou fòs Pliton yo, fòs ki pa t nan jwèt. Pa egzanp, Marinèt Pye Sèch, e nou te gen yon lòt antite ki t ap kapwa lamò a, oke, e Manman Penba. Manman Penba se yon gwo espri ki konn kontoune zam yo, lè yo tire, li kontoune l epi l fè l fè agoch oubyen adwat pou l pa pran moun. Lè yo te lage boulèt sou kapwa lamò a, atansyon, se yon, e pa yon rans, yon boulèt se yon bagay ki ka eksploze la nèt. E lè w wè boulèt la, li pase kòm yon senp choz, li di w annavan, lè sa a se te yon pwen, yon fòs ke l te genyen avèk lwa nago yo ke nou rele ogou yo. Ok? Donk, jiska prezan, e pwen sa a la, fòs sa a la, yon moun ki fè l ka fè l avèk yon vèvè e logou feray, avèk yon grenn zam, yon grenn bal, ou fè l, epi ou gen dwa pa pran nan bal. Men pou pa pran nan bal, fò w pa touye moun ak bal. Ki frap pa lepe, perira pa lepe. Sa vle di, kòm ou di li, rit Petwo a konn fèmen, donk, fòk nou fè yon dezyèm seremoni, nou remèsye antite yo. Gon ansanm antite ke nou te prete, antite sa yo fò nou remèsye yo. Men kounye a pral bezwen enèji pou y ale. E sa k fè tout tan wè machin ap fè aksidan koupe, san ap koule, donk y ap pran san. E san, paske m toujou, m te di sa e n ap redi l ankò, les entités néfastes, yo viv egzakteman du sperme, de la chair et du sang humain. Se sa yo manje. Talè n ap vin sou spèm nan. Wi, n ap vin sou li, n ap vin sou li. Ok. Men nou te kòmanse avèk Se de sa yo nouri. Jou yo. Mentenan. Donk, ou te pale de, anfèt, sa nou di pou chak jou. Wi. Lendi, ou te di se. Wi, lendi, nou di se Kwasenbo. Kwasenbo. Madi se. Madi se, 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 bilo, se, se, madi se sourit rada, se. Se, non, se Ayibobo. Ayibobo, mèkredi. Mèkredi se jou e nago yo, e eskwat nago, ogou yo, se Awochenago. Jedi Awochenago. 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 Wi, Awochenago. E jedi? Jedi se nou retounen ankò nan lwa blan yo. Se toujou Ayibobo. Ayibobo. Vandredi se Alaso. Alaso. Alaso, kouzen. Azaka Mede. Se mèt Azaka Krib, Azaka Tonè, e se minis agrikilti. Ke nou rekonèt, nou konn wè moun yo ak panye yo sou tèt yo, avèk makout yo sou do yo, oke, ki se minis ki responsab kesyon latè nan vodou a. Ok. E samdi? Samdi, e ou retounen samdi, ou retounen ankò avèk bawon, oke, avèk eskòt e petwo yo, paske lò menm dantò ki nan madi a, e pa li menm ki nan samdi a. Ok. Madi a se dantò sou rit rada ke w di, e ou di ou salye l, ayibobo, w ap di l bilolo lè w rive samdi paske l pote yon koulè mouchwa nwa jou samdi. E poutan se ble li sèvi lè madi. Moun ki konnen yo rezon pou sèvi ak mètrès Èzili Dantò, ki se mètrès peyi a dayè, k ap dirije peyi a, ki se lavyèj nwa, e nan Satin, Bina, lè n ap fè kabal, k ap monte pi wo, se li menm ki genyen tout asandans sou peyi a, paske Ayiti fèt premye janvye 1804, alò li pwoklame endepandans li premye janvye, nou pran endepandans, n ap di sa pou listwa, le 19 novanm 1803, lè sa a, Wochanbo leve men l devan Papa Desalin pou l di, Papa, silvouplè, ban nou chans, ban n 10 jou pou n kite tè a ba ou, paske n dakò ke n pèdi. Talè nou pral vin sou sa wi, men e, anfen, ou di samdi se. Wi, samdi n ap tounen nan Bilolo ankò, paske se Petwo a k kontinye ankò. E dimanch? E dimanch n ap tounen nan lwa blan yo ankò, nan Ayibobo. Kòman lwa blan? Lè n di lwa blan, bon, se yon bèl kesyon. E gen moun ki di, bon, lwa pa gen koulè, oke. Lè n di lwa blan, se yon tèm ke yo itilize pou yo di rit cho e rit fwa. Antite ki mache rapid ak antite ki plizoumwen lan. Ki antite yo di ki plizoumwen fwa? Pa egzanp, Freda. Li pa bwè kleren. Se anizèt li, ti bagay dous li, li mache. Oke? Ti gato. Ti gato, se sa yo l pran. Sa vle di se yon antite. Si w pran Danbala, Danbala Wèdo, se yon antite, li pa bwè kleren non pli. Sa vle di li itilize siwo lòja oubyen siwo myèl pou ba li. Sa vle di espri sa yo dou, yo plis kalm. Si w pral nan lagè, Ou pa ka rele Danbala Wèdo. Malgre se li k chèf, se li k pè, men pa li pou rele. Li genyen dè zantite ki disponib nan eskòt vodou a, nan rit yo, ki pou batay. Kou w rive nan eskòt k ap batay yo, eskòt ki fò yo, ki cho yo, Cho yo. Wi, eskòt ki cho yo, ok, w ap rele yo sou rit Petwo. Tout espri w rele nan nwit, li vin tounen yon espri cho. Paske espri a li binè, li dualite. Sa vle di menm Danmbala sa ke w rele Danmbala Wèdo a, si w rele l sou rit Petwo, l ap tounen yon Danmbala laflanbo. L ap ba w koulè vèt la ke yo ka ba w. E koulè vèt sa gen anpil danje ladan. Se la, se avè l pa egzanp moun konn pran yo di yo gen yon espri koulèv lakay yo, y ap dòmi avè l, ki pou ba yo lajan apre sa l tiye yo. Paske tout bagay binè. Dye sa nou genyen an, li binè. Se li ki te plante ab konesans byen ak mal la. Se sa k fè nou menm nou pa konn ni sa k rele mal ni sa k rele byen. Sa w rele byen ak mal la, li fonn antre yo menm. Sa w rele goch ak dwat la tou, lè w vire fas ou vè loryan, ou jwenn dwat ou isi, ou jwenn goch ou la. Lè w vire fas ou laba vè loksidan, goch ak dwat la li vire. Sa vle di, sa w rele mal ak byen an, si pa t genyen e mal, pa egzanp, si pa t genyen nwit, kòman w t ap fè byen konnen sa solèy la ki wòl li ke l jwe? Sa vle di, tout bagay ki genyen yo, yo gen enpòtans yo. Se sa k fè, mèt linivè a, l'absolu, le tout, ok, ke de son vrè non, ke nou rele le créateur universel, de son vrè non pou kretyen yo k ap tande l la lè y ap priye pou yo konnen vrè non an ki se YHWH nan lang ebre a ki se Yod, He, Vav, He. Lè w ap site non sa a, an eta de pirite, ou mete w atè, ou pliye pou pale, lè sa w site non Bondye e w ap jwenn rezilta. Donk, eseye pwononse mo a, anfèt non an yon jan pi slow pou moun yo, pou yo kapab tande. Se Yòd. Yòd, He, Vav, He. Se Vav oubyen Vaw? Vav. Ou ka di Vaw, ou ka di Vav. Ok. Ok? Vav, He. Sa vle di, YHWH. Se le tétragramme sacré. C'est le vrai nom de Dieu. Se li ki te di Moyiz, se je suis celui qui suis. Men nou menm yo di nou se Letènèl, se le rocher des siècles, yo pa janm bay kretyen yo vrè non. E sa k fè, ann Ayiti, anpil moun ap priye, tout lapriyè k ap fèt, wè anyen pa rive. Paske moun, kèk grenn moun ki gen vrè non yo pou lè yo priye, pou priyè yo rive a, yo konn sa pou yo fè. Nòmalman, fò yo rete nan eta de pite, lè sa a priyè a li vin yon kolòn de fe ki monte, epi tout demon ki ta dwe bare priyè sa a, li boule l, epi l al jwenn moun pou l jwenn li, pou l jwenn sa w dwe jwenn an retou. Men Dye se pa vrè non. Dieu nan son tit, va, il y a plein de Dieu. Nan Egzòd 20 vèsè premye kon 31, li di, e, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Sa vle di gen plizyè Dye. Danmbala son Dye, son divinite ke l ye. Ok? Donk, e Apolon son divinite ke l ye. Donk, lè w al nan grèk yo, Poséidon son divinite ke l ye. Lè n di yon divinite, sa vle di son dye. Talè a lè m te di namaste oubyen namaskar, sa vle di m di la divinité qui est en moi salue la divinité qui se trouve dans les initiés. Paske ou gen diven an nan ou menm. Le Dieu est en vous. Ok? Donk, Dieu se yon tit ke l ye, men pa le non. Ok? Donk, vrè non an se Yod, Letènèl, lè w di, non, vrè non an se Yod, He, Vav, He. Gen anpil moun ki pa janm konn non, y ap priye tout lasent jounen, men yo pa janm konn non, e yo pa ba yo dwa pou yo di sa, paske yo kenbe l kòm yon tabou. Gen moun ki di se Jewova, men Jewova a, li gen anpil dout sou li, paske e nan lang ebrayik la, e kesyon e yo vin met ladann nan, e li pa t ladan li. Sa vle di se masorèt yo ki vin avè l, li gen anpil bagay ladan l, e se pa vrè non an sa. Ok, n ap tounen tou piti sou sa w di nan jou yo. Pa egzanp, pou lendi, madi, ou di ayibobo. Wi, madi ou di ayibobo, paske Ok, men ki lè ou di sa menm? Ki lè ou di sa e kòman ou di sa? Swa w fè yon rityèl, pa egzanp. Ah, ok. Pa egzanp, w ap fè yon rityèl a Dantò. Ok, w ap salye l. W ap salye l, paske li sou koulè ble jou madi a. Retrada, sa vle di tout moun ki vrè vodouyizan konnen li gen ti chodyè 3 pye a pou l limen. Pou l pale a mètrès sa a, men lè sa a, w ap met lwil doliv ladan l. W amonize w avè l, paske li kalm jou sa a. Ti chodyè 3 pye sa a, sa l reprezante menm? Ti chodyè 3 pye sa a, se yon gwo koze ke l ye. Se Nou konnen Dantò li fè pati de planèt Mars la. Planèt Mars la, se yon planèt gèryè ke li ye. Se li ki jenere tout moun ki la pou fè lagè. E sa k fè w wè nan gran peyi yo, tout moun ki la pou fè lagè, yo gade èske yo gen yon rapò avèk Mars. Èske se yon masyen? Sa vle di, èske yo fè, èske se belye? Èske yo fè 20 mas pou yo viv an vi? W ap wè nan plizyè, plizyè ame, w ap wè moun sa yo, swa asandan l belye, oubyen l ne belye. Lè sa moun sa se yon moun ki fò, ki tenas. Donk kòm planèt Mas la li menm se yon planèt gèryè ke l ye, ok. Donk mentenan Se yon planèt de feu ke li ye. Se sa k fè pou pale avèk mètrès Èzili Dantò, ou bezwen yon lanp. E tout moun ki fèt sou siy fe yo, gen siy fe yo se lyon yo. Lyon, siy lyon, moun ki lyon, siy astrolojik lyon, moun ki se belye, moun ki se sajitè. Ok? Moun ki fèt 21 novanm pou rive 22 desanm, 21 desanm, moun sa yo se sajitè. Moun ki fèt sou solèy la, moun sa yo tou, pou yo pale ansanm ak yon antite pou yo kapab jwenn plis, si y ap fè espirityalite oubyen si y ap fè mistik, paske tèm espirityalite ak mistik la, pafwa nou konfonn li, men pa twò gon distans ladan. Lè sa ou oblije pa mete yon koton, sa vle di yon mèch, yon koton peyi, nan yon lwil, nan chodyè a, epi kounye a la pou pale avèk mètrès la, e nan flam dife sa k ap pale, k ap monte sa la. Ok? Lè sa a, moun ki vodouyizan konnen, li fè tout sa pou l fè, epi l pale avèk mètrès la. Si l gen yon bezwen la, l ekri sa pou l fè. L ekri l nan yon papye, li mete l anba ti chodyè a, epi kounye a la, l benyen kò li ak bazilik, avèk amwaz li. Ok? Bazilik la ki non vanyan l. N ap bay moun yo, n ap tou bay moun yo yon sekrè, non vanyan l, ki se maîtresse de la maison. Ok? Manzè Atèmiz, ki se amwaz la, ki nou rele Artemisia vulgare nan lang laten an. Sa se non vanyan pou de plant sa yo, ki enpòtan. Se yon plant mistik ou pral keyi, ou keyi l sou non vanyan l, li bon pou ou, paske lè sa ou jwenn tout vèti plant la. Nou pral antre nan makaya la apati de 21 desanm, rive 6 janvye, se lè sa tout ougan pral ranmase fèy pou yo mete la, swa pou yo seche, pou yo kapab fè remèd. Kòman yon moun keyi yon fèy? Donk lè w al pran yon fèy, paske an Ayiti nou itilize fèy anpil. Donk kòman ou keyi fèy la, kòman ou pran l? Èske gen yon pawòl ou di, èske gen mo pou di ki gen tèl rapò a tèl fèy? Se yon bèl kesyon. E nou konnen lè n ap pale de èt vivan, nou di ke lòm, les animaux, les plantes, ce sont des êtres vivants. Ok. Sa vle di, nou di plant lan li menm li respire, li manje. Men nan kote l ye a, kote l ye a, li gen yon mòd de vi osi. Pa egzanp, antite nan vodou a ki dirije kesyon plant lan, se mèt granbwa, mèt granbwa ile. Lè w antre nan yon andwa, fò w mande mèt granbwa pasaj. Mèt granbwa ile, ou mande l pasaj pou antre an kontak avèk fèy sa yo, paske se li menm ki dirije sa. Donk, apre sa, makaya li menm, makaya yo, Espri makaya yo, se yo menm ki ede w konprann kòman pou fè remèd avèk tèl fèy pou l fè yon gerizon pou yon moun. Ou ka al pran yon fèy pou bouyi yon te pou yon grip ou pran. Sètènman, li bon pou grip la. Men si w pral pran yon fèy pou benyen, pou fè yon ben chans, pa egzanp, nou pral rive nan peryòd, kòm nou di, 21 desanm, le solstice d'hiver. Se genyen 2 gran solstis. Le solstice d'été, kote lè sa a ou pran yon beny giyon, ou pran yon beny giyon, lè sa a nou konn sa k pase, se jounen ki pi long, 21 jwen, se jounen ki pi long nan ane a. Sa rele le temps maximal d'insolation. Le temps maximal d'insolation, sa vle di ke tan maksimal ke solèy la li menm li fè ap klere. Nan, se, sa se nan, m twouve m nan oryantasyon la. Lè w vin rive nan solstice d'hiver la, nan apati de 22 desanm, ou pral tonbe sou siy Capricorne nan, ou pral rantre nan tan minimal d'insolation, kote lè sa a, nwit lan, fè nwa pral ranpòte l sou limyè a. Sa vle di nwit lan pral long, jounen an pral kout. Se nan moman sa ou pral antre nan makaya, e se lè sa tout moun ki konnen ap pral ranmase fèy. Rive 6 janvye, ki se wa, ki se jou m fèt, ki se fèt 3 wa maj yo, e ke nou menm nou travay sou dimansyon sa. Kòman yon moun ka pran yon fèy? Pou pran yon fèy, ou rive ou pale avè l, paske fèy la gen yon antite, gen yon espri k abite l. Chak fèy gen yon espri k abite yo. Yo pa senp, yo pa konsa. Ou pale avèk li, ou di l men pou ki rezon ou vin kote l, men pou kisa w vle. E si w gen konesans ou konn non vanyan, ou site non vanyan an. Si w pa konn non vanyan an, ou di, nan non Sabawot, m mande w pou reveye w e m pran w pou m al fè tèl bagay, tèl bagay. Ou pa kouri kraze plant lan, ravaje l, non. Se yon èt vivan ke l ye. Si w pran l avèk britalite, li p ap ba w sèvis. Fò w pran l avèk tout amou, tout, fò w respekte plant lan, e plant lan k ban nou lavi. Nou plis depann de plant lan ke plant lan depann de nou. Sonje ke nou se dè eterotwòf e plant yo ototwòf. Yo fè manje yo pou kont yo. Men nou menm, tout sa n ap manje depann de plant. Donk, lè w rive sou plant lan nan nwit, pa egzanp, si l ap dòmi, ou fè yon ti sekwe l. Si l ap dòmi, jeneralman, tout moun konn sa, lè l ap rive sou yon plant, l ap dòmi, nou wè fèy li fèmen. Men si w gen yon ijans, ou ka al ladan. W ap sekwe l 3 fwa, ou lonmen non vanyan l. Si w pa konn non vanyan l, ou di par la vertu du grand Sabaoth, par le pouvoir du grand Sabaoth, mande w tèl plant, tèl plant. Sou kèlkeswa non mistik ke w genyen an, oubyen non vanyan w genyen an, mwen vin pran pou m fè tèl remèd pou tèl moun ki an difikilte. Ok, byen. Men kounye a, w ap bay, anfèt, gen anpil moun ki ap tande w la, k ap gade w, ki enterese a sa. Donk, w ap mete nan men yo, m pa konnen, w ap ba yo kèk non vanyan, kèk plant ki enpòtan, ke yo dwe konnen. Si w sonje. Kèk plant, wi, nou te bay talè a, nou te bay maîtresse de la maison, bazilik, anpil moun ap itilize nan peryòd 21, 22, 23, 24 desanm pou yo fè bèl chans lan. Yes, donk ou di bazilik, an fransè, maîtresse de la maison, bazilik. Amwaz se youn nan gwo plant ke nou itilize. Nou sonje sa amwaz fè nan peryòd kowona, sa fè respekte Ayiti pa rapò a yon peyi, pa rapò avèk baf ki rive isi l pran an, paske nou kwè nan plant nou. E m ap t ap gade yon videyo yon pakèt nèg ke nou di ki blan. Alò mwen m pa rekonèt kesyon ras blan an, fò m di w sa. Gon sèl ras, se la ras nwa l ye. Pa gen ras blan, se ras jòn, ras wouj vre, se yon manti yo ban nou. Wi, yo di sivilizasyon te kòmanse avèk ras nwa. Non, la civilisation, la grande civilisation, la première grande civilisation, se Lejip, se yon sivilizasyon nwa. Men yo di nou moun nan wouj, èske nou konn koulè wouj? Èske gen moun ki jan nou wè wouj la li ye vre, jòn nan, nou konn wè moun koulè sa? Non, la, e koulè nou genyen an, sa depann de klima. Ou vin te tèl klima, te gen solèy, li ba w melanin pou reziste a solèy la, ou al yon kote ki pa gen solèy, epi melanin nan plonje pou vin gen yon koulè. Men pa gen kesyon. Il y a qu'une seule race. Ou ka wè yon moun ki nwa vre, prèske kwè chabon. W ap wè l. Men w pa p wè yon moun wouj, menm jan ak koulè wouj la. Jamè. W ap wè sa. Donk, n ap kontinye avèk non plant yo. Wi, n ap kontinye. Donk, nou di, pa egzanp, nou genyen fèy sabliye. Yo rele l sabiliyè, nou rele l sabliye. Se yon gwo plant li ye. Non vanyan li? Non vanyan se bredanj. Bredanj? Paske yo ka fè anpil bagay ak sabliye. Ou wè sabliye, yo ka fè moun bliye w si w egziste. Moun gen dwa dwe w la. Fò ban nou kèk resèt la toutalè, wi, paske. Ou gen dwa dwe, moun gen dwa dwe w, ou gen dwa dwe yon moun la, ou poko gen lajan, men w fè moun nan fè yon ti kanpe. Li fè yon ti bliye w. Li fè yon ti bliye w pou fè lajan pou ba li. Sa se fason pou defann ou. M pa konn si l byen, m pa konn si l mal, se ou k ap konnen kòman pou itilize l. Men, bredanj lan, sa nou rele sabliye ou sabiliye a, sonje Desalin te plante yon plant sa a ki boule nan jou k sot pase yo. Nan ki zòn? E Machan. Ok. E pou l te fè moun sa yo ki se, ki te vin fransè yo, kolon yo, bliye peyi a. Se pa ti plant piti ke l ye. E lè w keyi l sou non bredanj lan, e li ka fè yon pakèt afè. Donk lè w rive sou li, ou di egzakteman kisa? Ou di bredanj? Ou di bredanj, bredanj, m vin chèche w, se 3 fwa. Pral fè tèl bagay mwen. Sa w pral fè a, ou bezwen fè. Ok. Men sitou si yon bagay ezoterik ou pral fè avèl, mistik ou pral fè avèl pou fè moun bliye w, yon bagay kèlkonk, paske non sèlman se yon plant ki gen kapasite li ka separe moun, li ka fè moun bliye w, ou ka gen yon bagay nan men yon moun la, e moun nan pa janm chonje, poko janm chonje, si w vle, ou fè l ansanm avè l, sa depann de resèt ke ou menm w ap fè. Ok. Ok? Donk nou gen manzè azamiz, atamiz. Manzè atèmiz, enhen. Manzè atamiz, se pou amwaz. Atèmiz, amwaz, atemiz sa gregari, manzè atèmiz. Nou gen maîtresse de la maison, bazilik. Bazilik, e nou gen bredanj. Bredanj. E gen nou gen mechanste ki se fèy twonpèt. Fèy twonpèt se yon gwo plant. Ah, non vanyan se mechanste? Mechanste. Ok, se yon plant ki pa nan jwèt ak moun, dakò, se yon plant ki. Lè w itilize, si w konn sa w ap fè, e sa k fè yo konn bay chen manje sou fèy twonpèt. Chen an vin mechan anpil. Mechan. Anpil, wi. Paske fò nou sonje nou di genyen goch gen dwat. Nan vodou a gen goch gen dwat. Mwen va fin fè yon seremoni, yon rityèl la, epi m di, agoch pou, agoch pou ou, adwat pou mwen. Avèk sabiliye. Wi, avèk sabiliye a, agoch pou mwen, adwat pou mwen, agoch pou ou. Agoch pou ou. Epi tou, e malfektè ap bliye w. Non, y ap bliye w, egziste. Donk se konsa prensip la ye. Paske, se vodou a. Etanke mitoloji pa nou, li ban nou posibilite pou nou defann tèt nou. Si li pa t ban nou posibilite pou nou te defann tèt nou, nou pa ta ka gen batay de Vètyè la, kòm nou di l. Ok, talè m ap vin sou sa wi, m pa vle bliye non, men n ap fini avèk. Kesyon plant lan. Ya, avèk non vanyan yo. Wi, bon, nou p ap bay plizyè anpil non vanyan. Ok, n ap bay yon dènye. Pa egzanp, medsen pa gen non vanyan? Non vanyan, wi, e medsen gen non vanyan, men nou kache pou nou pa, nou. Men nòmalman yo di médecinier an fransè. Wi, le médecinier. Gen ti medsen, gen gwo medsen. Men sonje m tou m bay moun yo yon gwo sekrè la, m di yo depi yo pa sonje konnen non vanyan, yo di par le pouvoir de Sabaoth, ou konprann, y ap ekri, y ap jwenn menm pouvwa ke yo te konn nan non vanyan. Men la, se monte pi wo, monte nan yon nivo, ki m kapab di kabalistik. Men lè m la, m di bay non vanyan, m rive nan rete plat nan nivo vodou a, nan nivo kilti. Men gen yon kote moun aprann vodou? Monchè, vodou se sèl kote pa gen kote pou moun aprann. Se sa k rele bouch a zòrèy di m ma di w. Pa gen anpil liv ki ekri sou vodou. Se trè ra liv. Se sa k fè, mentnan gen de konesans ki te rete kache. E ki moman yo bay yo? Nan lakou yo, pa egzanp, depi nan tan lontan, lakou a te gen yon moun, li mouri, anvan l mouri, li transmèt konesans la a yon lòt moun ki dwe la pou l transmèt li pa yon moun, e de jenerasyon an jenerasyon, konesans yo, yo menm yo transmèt. Se sa k fè, ou wè w gen dwa ayisyen, ou pa byen konprann vodou a byen. E sa k fè, gen moun ki konn al prete ason. Y al asogwe. Tankou avanyè, sou plas Fondènèg la, nou te gen anpil moun ki te sot patou nan depatman Nip lan ki te vin prete ason paske atis nasyonal la te la, nou te gen Mambo Evoni Jòj Ogist ki te la osi. Sa l te vin fè la? Se li menm, moun yo te vin prete ason, e yo te vin pran ason. Sa vle di, sa nou rele kanzo a, kanzo a. Wi, men kot sa ati a te vin fè la li menm? Ati a, se li menm ki pou transmèt ou travay sa. E lè travay la t ap fèt, li te la. Se yon seremoni ki te fèt, se yon gwo seremoni an blan, kote lè Danmbala rive, paske se Danmbala Wèdo ki chevoche ati a, ati nasyonal la. Dayè, yo ouvè pòt la, yo bay Legba, yo mande Legba pou fè an lwa yo antre. Epi se Danmbala li menm ki pral bay seremoni. E Danmbala sèvi avèk de koulè. Se jòn pou jou dimanch e vè tou. Anfèt, lè Ati an te la, se lajounen oubyen nannuit? Lajounen, gran jounen, nou te la, nou t ap swiv seremoni an. E n ap trase fèy a enpe. Sa vle di, vèvè te trase, oke, pou yo kapab rele antite yo. Epi te gen yon banbou ki te sèvi kòm poto mitan. E lè moman seremoni an, chak moun te vin ak yon pijon blan nan men yo. Oke, tout de blan, moun ki t ap vin prete ason yo, asogwe yo. E. Men moun sa yo se vodouyizan? Wi, se de ougan ki te la lontan, ougan makout. Ougan makout la, se moun ki ougan, ki ne ougan. Pou prete ason, fò w ne ougan. Fò w ougan. E pa nan k leve konsa w al pran ason. Fò w ougan dabò, yo chwazi w dabò. Ason an e ki sa l ye? Ason an, w ap, se yon, kòmsi yon kalbas ki gen yon pakèt ti grenn ladan l, men l gen yon pakèt, yon chenn, yon bagay yo mete ladan l kòmsi yon chaplè. Epi l gen yon ti klòch ladan l. Epi w ap sekwe l. W ap sekwe l konsa. Men kiyès ki fè l menm? Donk, moun ki la andan vodou a, gran tèt yo, eksetera, ki fè l. Lè w asogwe a, sa vle di, se yon dimansyon ke w pran, se yon inisyasyon ke l ye. Se sa k fè yo pa t kite nou wè. Lè yo, manbo Evoni Jò yo pran boutèy siwo lòja a pou l salye Papa Danmbala. Lè manbo Evoni Jò Ogis pran boutèy siwo lòja a pou l salye Papa Danmbala, salye kat fasad pou l rele l, paske se li menm ki pou chevoche moun nan, epi pou ke li bay ason an. Epi manzè vin tonbe, yo kouvri tout moun ki manbo ki te la. Yo kouvri l ak yon dra blan. E epi, rapidman, Ati Nasyonal la parèt anba dra blan tou. Evoni la, Ati Nasyonal la la. Epi kounye a, chak moun k ap resevwa inisyasyon yo, yo te fè ayizan. Ayizan an, se te, pè ayizan an, se kè palmis lan yo pran, yo trese l anpil. Epi kounye a, menm jan ou wè yo konn fè lè ramo nan legliz la, epi yo bay chak moun yo yon ti, paske manbo ayizan li menm fò l la tou. Paske se papa Lokwa Tisou ki vante nan van an, avèk manbo ayizan ki la pou ba w ason an. Men fò papa Danmbala la etanke mèt. Lè yo fin sekwe, papa Danmbala rive, gon dlo yo pran, yo antre ak dlo a anba. E lè yo kouvri moun yo ak dra blan, lè moun nan antre anba dra blan an, pou l al pran inisyasyon an, ou pa konn sa yo di. Ou pa ka konnen si w pa inisye nan sa nou rele, si w pa inisye kanzo oubyen si w pa asogwe. Menm jan tou, si w pa inisye nan chanpwèl, ou pa ka tounen bèt seren, ou pa ka al nan afè moun yo, paske ou pa ka bèt seren. Lè y ap transfòme, ki w ap fè konn pou transfòme? Si w pa inisye bizango, ou pa kapab. Menm jan tou, si w pa inisye franmason, ou pa ka antre, ou pa ka konn sa k ap pase nan lafranmasonri. Chak gen inisyasyon pa yo. Sa vle di, si yon moun inisye anndan yon sosyete sekrèt, ke nou rele swa bizango oubyen chanpwèl, sa nou rele chan tanporèl la, si w prale ou bezwen pran ason, lè sa a fò w inisye tou. Paske se pa menm inisyasyon ke w resevwa. Se de bagay diferan. Moun sa yo, yo plis mache avèk fòs, nou kapab petwo yo. Paske se espri fèch nan nwit yo menm yo plis mache. Sa fè yo rele sosyete sekrèt. Lòt moun yo, yo menm yo plis la nan pati dou espri yo pou yo kapab ede moun yo avanse nan chemen espirityalite vodou.